Hello, hello guys, sa k ap fèt? Se aktris pa nou an, Louis Land. Jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou. M konnen ke n ap renmen anpil, n ap apresye anpil. Si m di nou kilè ye, nou p ap kwè m. Li 2 zè di maten, pral nan 3 zè tan. Donk sa vle di videyo egal sakrifis. Nou mande ti videyo sa yo, men mwen nou pa pataje yo. Donk, m reziye m. Imajine m reponn, pou nou pran tan nou, nou reponn videyo repons kesyon pou fanatik li fè 6 K nan yon jou. Sa montre ke nou pa ankouraje vrèman vre pou nou kontinye reponn. Donk, jodi a la m vin avèk yon nouvo videyo ki se yon jwèt. Avan menm ke m ale pi lwen, m ap bay mesye an plas pou l kapab prezante l oubyen si l gen yon bagay l ap di avèk fanatik li yo. Bonjou, bonswa tout fanatik Louis nan de Team Homeland, kòman nou ye, kòman nou ye? So, jodi a nou pote yon nouvo videyo pou nou ki se yon jwèt. Jwèt sa. Ale non. Jwèt sa, e pa jwèt ou? E jwèt ou, ale non. E menm bagay m ap di a ou. Non, sa m di yo, w ap repete? Men ou pa bezwen pale. Kòman nou ye timoun? So, se ansanm avèk nou Romeo, nou konnen deja. Nou pati pou yon lòt videyo. Se yon videyo w ap fè. Ou konnen m pa renmen, m tèlman pa renmen jwe avè w, ou twò koken. M pa anvi jwe avè w tou non. Ou wè w te gentan pran mouchwa pou bouche je m, menm wè m pa ka wè sa m ap di fanatik yo. Ok guys. Donk, jodi a, videyo jodi a, jan nou di l la, se yon jwèt. Jwèt sa m pa kwè ap gen wout pou moun vin fè koken, pou bebe vin fè koken. Bebe. Ou menm. Avan menm m ale pi lwen nan videyo a, oubyen avan m kòmanse, m ap di bonswa e mèsi avèk tout ansyen e tout nouvo abòne nou yo. Ou menm ki poko antre nan fanmi an, m ap di w peze s'abonner kounye a, epi pa bliye peze klòch notifikasyon an. Destinasyon nou pou mwa sa a, ki jodi an gentan premye mas, nou di mèsi Bondye pou gras sa, paske se pa tout moun ki jwenn chans sa. Nou menm ki la, se pa bon nou pi bon, mwen son gras. Donk, destinasyon nou se pou 200 K pou mwa sa. Donk, m ap tann 200 K, bebe, poze w. N ap tann 200 K pou mwa, wi, m konnen w anvi toufe m. N ap tann 200 K pou mwa, guys. Donk, jwèt sa n vin avèk, bebe, rete. Jwèt sa n vin avèk jodi a. Ou kite m fè jwèt la? Jwèt sa n vin avèk jodi a la, guys. Ou ap vin kenbe men w koken w bezwen vin fè la. Men, nou gen ti po sa. Nou gen ti po sa. Nou genyen ti boul sa. Nou genyen 20 dola sa. E answit nou genyen pla sa. Ki se bonbon e pòm. M chwazi mete l. Ok. Se kisa nou pral fè? W ap veye m pou foure moun asyèt la, bebe. Kisa nou pral fè? Nou genyen advèsè a la. M pral genyen pou m bande je l. M ap bande je l, l ap genyen sa nan men l. A kondisyon fanatik yo, nou se jij. Depi yon moun fè koken, di l nan kòmantè. Nou pa nan sousou, nou pa nan achte figi moun. Mwen menm m p ap fè koken jodi a non. Jodi a? M pa konn fè koken, m di w jodi a paske yon fason aske pou asire ke m pa t janm konn fè koken. Kisa ki la bebe? Ok guys. Kisa ki la m wè w gentan ap pran mouchwa. Kounya la guys, sa nou pral fè? N ap bande je advèsè a. L ap genyen pou l lage, men ni, ti boul sa anndan po a. Si l lage l anndan po a, l ap gen pou l pran on moso nan nenpòt sa yo la. Nenpòt bonbon. Deplase kote li a non? Non. L ap pran on moso nan nenpòt sa yo. Èske nou klè? Si li pa bon tou, li p ap manje. Apre sa, l ap retire l, li bande je pa m. Donk, m panse. N ap wè kiyès k ap bande je lòt anvan. Tout jwèt gen kondisyon. N ap fè yon pil ou fas. Ou kòmanse. Oh, oh. M pa bay. Pil ou fas, timoun. E pa aza. Pou nou wè kiyès k ap bouche nou. Tonton pou ou. Ala ou k chwazi sa pou mwen. Ebyen, ale nou chwazi. Palmis m vle. Sa pa gen palmis ladan non bebe. M pa konnen. Sa e bagay dominiken. Ebyen wi, e palmis li gen yon bagay dominiken m pa konnen. M pa konnen. Kòm e kilti nou tonton palmis. Ann ale, ann ale. Wi tonton pou ou. Ok. Depi l. Ale. Depi w mal bouyi l m ap bouyi l. E bouyi w ye. yon bouyè, yon bouyez. Kote w ap trennen l ale? Kote w ap trennen l ale? Swa bat mwen, kite jwèt la bat. Tonton. M gen ou vire l. Ou pa t gen pou te di ni tonton ni pamis. Paske yo te gen di m pou tonton m pou pamis. M vire l ou di tonton e tèlman ou konn jwe aza, ou di pamis ou pèdi. E pa t sa w te di m non o. Gade, nou toule de te chwazi. Se palmis ki te pou mwen. Gade bebe, wè, pa vin kòmanse granm maten. E pa t sa w te di m, ou pa t ban m, non, ou pa t ban m kondisyon. Ok, ki kondisyon m te ba w? Ou te di konsa, ou jis di konsa ke chwazi, men ou pa t di lè w bouyi l la konsa moun pa gen dwa chwazi non, ou pa t di l. Menm, non, ou pa t di l bebe. Fò m te di, bon, gentan chwazi depi m. Non, paske m gentan konnen depi yo bouyi l, moun nan pral, non, w ap rebouyi l. W ap rebouyi l. Paske ou pa t bay kondisyon an. Sa tout moun ap pou mwen. E ou y ap pran koken. Ann bay videyo a vag bebe. Si e konsa ou kòmanse, ann bay videyo a vag. Oh. Ok guys, donk t ap bay videyo a vag. Oh oh. Bon, ou di m ann bay vag. Bon, m pa t konnen. Mwen, èske m pa eksplike w jwèt la? Bebe, ok, men tonton pou ou, palmis pou mwen. Depi m vire, ou pa gen pou chwazi ankò. Enben, sa pou te di m depi talè a, wi. Men tonton pou mwen. Sa vle di, ban m mare. Talè mwen k te genyen, wi. Oh oh. Ok, mwen mèt mare. Si yon fanm. Ban m ti boul la. Kisa? An mete w devan, devan. Non, ou pa oblije mete m devan. Men. Nan men m li ye wi. Enben, lage l ladan. M di w ban m mete w devan, m tande w pa oblije mete m devan. Ok. Oh, bon, oh, pa fè m sa, ou, oh, e ou bouche, e mwen k ap bouche je w, wi. Bon, poko menm wi. Oh, m bliye. Wi, ban m mete w devan. Ah, nou wè kòman m mete m? Fè koken pou mwen bagay. Pou fanatik yo ka pa wè. Ok, ann ale. Ou te ka janm lage. Enben ban m pito sou kote. Mwen renmen paske m pa vle fè koken. Fè m mete w devan. Ale lage. Sa misye ap fè m la? Ah, m pa konprann sa w ap fè. Ah, ou genlè leve l. Ou pa dwe fè koken non. Wi. Wi. Timoun. M ale wi. Talè, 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 talè. Non, m ale. Oh, oh. M bon, ou pa fin sezi non. Bon, je m te fèmen, ou k fèmen je m. Bon, m te di talè. Oh, ou te di talè. Je m fèmen. Non, ou t ap di talè, ou t ap di talè lè je m ouvè. Je m fèmen, w ap vin di m talè. E mwen pou konn si m ap mete w anfas li. Woy, w ap kanpe la. Konkou kisa? Bon, m nan koken ale. Kote w mwen w ale sou sa la? Yon ti boul la non, madam. Wi, se bon. Ann ale non. Mete l la la? Wi. Leve men w pa gen pou pase men w atè. Ala magwa. Pa gen bagay sa w ap di la. Ou wè kote m mete m kanpe. E anfas pou te bagay la pou mete m kanpe. E anfas bagay la pou mete m kanpe kounye a. Ou wè kote w mete m kanpe a, m ap tou rete la. Èske w dakò sa m di w la? Tou rete la? Wi. E la w vle rete? M pa fè koken non. M di w sa, kote w mete m kanpe a, m ap tou rete la. Sa vle di w ap mete m anfas, m te dakò. Enben ok, ann ale. M konnen anfas bagay la pou ye. Mwen menm m t ap fasilite w, kòman w t ap fè lage l ladan sou sou. Ban m sa w foure nan pòch ou an. Li foure yon moso pòm nan pòch li. Enben mete l la non. Mete l la wi. Men. Se sa pe m ap pran jou w ap pede al konsidere. Mwen di nou kon twòl boutèy la y ap chèche wi. Kon twòl boutèy w ap chèche chat. Wè bagay koken sa m ba la m wi. W ap voye moso pòm pou voye nan bòl. Bon w pa wont. Kamera sou ou. Fè bak baby. Ah, ki bagay fè bak? Non, fè bak paske tèt ou pa parèt nan kamera, sa w ap fè la. Oh oh. Avanse. E mwen, ah. Non, m pa renmen sa w ap fè. Se pou sa m ap kite jwèt la. Ok, tèt mwen pa parèt. E pa ou kanpe kote w te a, e mwen k pou chanje w plas. M ap fè w kite koken. E mwen k ap bouche je w. Ebyen bon m pa gen okenn aliman bay la, kijan m pral fè lage la? Oh, pou gen aliman, e bon jwèt w ap jwe? Men, men, koken an twòp lakay ou. Leve men w mon pòt. Leve men w. Apa w ap dirije men. M pa dirije men w, m di w leve men w. Yon koken lakay ou. E ou menm k ap fè koken. Manti, m pa fè koken. Fò w leve men w. Ou toujou gen tandans pase men w atè, jis yon fason pou w ka bay. Bon. M pap pran nan men w. Pa gen moun k ap pran nan men w la. W ap pran m, w ap mete m nan bidon an. E pa gen bouche bidon an non. Depi w bouche bidon an, m pa ladan non. Li pa bon, li pa bon, ou pa gen pou kole l nan bouch li. Bon m pa lage l. Ou pa gen pou kole l nan bouch li cheri. Reyalite a avèk. Genlè w ap bouje, w ap bouje. Non, w a wè nan videyo a m pa bouje. Yo di m pa fè bouje m bon di m bèl. E pete, e je m pou pete wi. E je m pou pete wi. Leve men w baby. Ou wè kòman m kanpe? Ou fin manje tout pòm yo. W ap chanje kan? W ap ret menm bò? Wi. A twò tris. Ou wè m pa mare. M pap mare. Ban m jis kenbe l. Jan w sot fè a. Men. Ou kontan? Ou wè m pa avanse anyen, m pa fè koken. Pran non, manje sa w ap manje a non. Ah, e vre, manje. W ap manje bouch ou ap bouche. Manje pa la menm. Bebe w pap manje non. Talè konsa m defè. 2, 4, 2, 4, 7. Men ala, ou ta manje tout bagay sa yo la. M pa manje tout bebe, men rete 4 bonbon de chak plis 3, 4 pòm. Kenbe la. Oh oh. Men nan menm. Ou wè li, enben ou t ap fè koken. Ou t ap fè koken lè m t ap bay la. Non, w ap kanpe la. W ap fè m pèdi ekilib mwen. Kote m kanpe? Ou kanpe nan bon bò a, nan bò w ap peze a. Oh! Mwen pase premye mi. Oh, genlè te swaf pòm nan. Gade eta misye. Mwen ap mwen Ou wè talè w ap pran moso pòm sere nan pòch ou. Pa fè sa. Bay timoun defo wi. Oh, ou bon trè cheri. Mwen bon trè cheri. Wè lè w ap bay mwen di talè a. Ret la. E videyo a m ap gade la menm. Oh oh, sa w pèdi nan po a? Sa w pèdi la, wè kote koken an kòmanse? Po a te devan la. Wè w ret avanse. Sèmante m avanse po a. M ap fè w kite koken. Pou m sèmante? Bon, w pa vle sèmante. M t ap fè sèman wi. Bon, w al nan po a vre. M pa al nan po a. Wi, m ladan. M tande fè kon. Ou gen konnen. Mare. Mare pou mwen. M pa sou fè koken, vle di w panse ou ka fè koken. Ou konnen si w ap fè koken, m ap charye bagay la nan men w. Mèt ale. Mwen konn fè bagay sa mwen manje. Mwen mete w kanpe. Mete w kanpe. Ala ou te mete w kanpe. Mete w kanpe. E koken l ap fè. Ou pa ka jwe yon jwèt menm pou w pa fè koken. M pa fè koken. Jodi a la, si e pou vant ou pou plen, pou w manje bagay sa pou dòmi. Trè byen. Apa w bouje fè. Madanm. Apa ede pou mo chokola rete. Oh, pa fè m sa. Non, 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 pa fè m sa. Kite m jwe. Je m bouche, kite m jwe. I love you, baby. Pa fè m sa. Pa mwen. Pa fè sa. W ap fè m pèdi ekilib kote m kanpe, m ap debouche je m wi. Koken, wè, ah, e rale w t ap rale m dèyè. E pou sa w fè l. Ok, cheri, ta byen. Ann ale, ann ale. Ou ye mare pou tèt ou. Ah, pa fè sa non. Gade, verifye l. Pa manyen m, pa manyen m. Kite m kanpe la. Pa manyen m. Ah, bebe, pa fè sa. M ap fè koken, wi. Ou wè m pa renmen, ou wè, pa fè m sa. Ou wè lè m fin mare je w, m kite w jwe. Depi e sa w fè, m ap gate jwèt la nan men w. Ou pa foure m. Non, ou wè sa w fè a, li pa bon. M pa renmen jwe non. Ou pa foure m nan po a. Koken l rele. Pa lage m. Tankou moun ki pa janm wè pòm nan lav. Ranje kò w. Ou wè bagay koken sa m pa ladan l avè w. Ou bwè? Oh, m bwè, lage l ladan. M poko mare w, lage l ladan. Ou pran bagay ou mete nan tèt ou. Wè, epi apre sa, w tande moun koken wi. Ebyen, kè koken la bon. Ou pran bagay ou mete nan tèt ou. W ap pete je m, bebe. M mèt ale? Enhen. E, wè, wè Malboro pouse m. Oh, bebe, apa w pran lòt pòm nan ankò, Romeo? Ok, m pral fè w konn jòj. Ey, ou pa gen sa pou di m. M pral fè w konn jòj. Kanpe la. E mwen k mete w, w ap kanpe kote m mete w la. Mwen depi kanpe la, ou pa gen maladi nan tèt. Men. Leve men w, leve men w. E pwoblèm pòm ou genyen? Ebyen, lè w mete m jis lwen konsa, m pa vle, m pa vle bay, mwen fè labib ladan. Mezanmi, m vin mande mo pou pran, m pa konn sa w bezwen pran. Men. Wè depi w bouje fò. A, fè espè. E la pou ate? Ke, ke. E la, e, e, e. Wi. Wè, wè, wè. M pa yon koken, wè. M te pwomèt ou, ti jwèt sa pa p gen koken. Alò m bay tèt ou plas. Ou pa renmen bon, m pa manje. Yo, m pa renmen sa. Wè, wè, mwen m pa janm bouje pou malè. M pa fè koken. Ok, ban m mare je pou m deplase. Talè, talè, bon, mete bon kote. Non, men e pa jwèt ou. Èske e pa jwèt ou? Se jwèt mwen ye, m ap ranje po a. E mwen, e pati pa m m ranje po a. Non, ou pa ka ranje l lè w fin bouche je m nan, kijan m ap fè konnen kote l ye? Oh! Toutalè w ko ye. Kijan m ap fè konnen kote l ye? Cheri poze tande ti man. Ay kòman w ap fè konn kote l ye a? Toma. Epi avanse kote m te mete w la silvouplè. Toma. Epi leve men w. Ou pran m ou mete m jis dèyè po a, kijan m ap fè? Konsa. An, m mete jis dèyè po a. Men m rive nan po a. Longè moun sa men m pa rive la. M ap kriye pou bon mwen la. Brevè pòm nan fin. Men. Devan ti ke montre w figi w. Avanse la. W ap fè m avanse debouche figi m pou m ka wè kote bagay la ye. W ap fè m avanse kijan m pral fè konnen. Kounye a bouche m. W a konn epi ay kanpe kote w te ye talè a. Ann ale. Chokola m vle. M te ka bwè ti kal wi, a ou manje pa w pa ban m. Aprè sa m pap jwe jwèt sa ansanm avè w paske e mwen ki toujou viktim nan jwèt ou yo. Pa mwen afè. Men. Ou te mèt manje tout sa se mwen. Non. Bon, bon, te mèt manje tout, w ap di. W ap pran youn. E pòm nan m konnen w te plis bezwen manje. Ay, mwen, wè. Men. Si m te ka pran dènye, l t ap fè m byen wi. Ti bonbon an gou. Ok la. M ap chame w pou m ka genyen. Oh oh! Sa w pran? Oh oh! Wi! Bon, m santi reflè a pase. Wè, èske nou wè nan ki bezwen bebe kou? Ki bezwen sa sa? Vini la mwen. Ah. Li bliye si te gen 20 dola nan jwèt la pou moun ki manje plis la. 20 dola. Ah, ben, e mwen manje plis. Ou manje plis nan kisa? Wi. Nan koken? Ye, depi kilè te eta sa vin? 25 lan m ap pran. Sa di m pa ka fouti, m pa vle, m pa vle, m pa koken, m pa vle. Men non, men non, non. Bebe, m pa vle. Men bebe, bebe. Hey. I don't vle. M pa vle. Ah, men, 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 Bebe, bonbon plis la rete sou lestomak mwen. Men, men, M pa vle. Li rete sou lestomak mwen. Guys, wè. M toujou renmen pote ti jwèt pou nou renmen. M ap wè si w ap gen kè pou di sa w pral di a la. Anmwe, yo di m konsa, yo di m konsa m twò koken pou ou, m t ap bat pou m fè w koken, ou kenbe m. Men ou menm. Wè, ou pral gade jwèt la, cheri, w ap tèlman satisfè de madanm ou. M pa fè yon grenn koken. Wè ou menm, jodi a, jodi a w fè m desi. Pa di w. Jodi a w fè m desi de ou. E tèlman m pa konn fè koken. M tèlman fè w konfyans. Enben e tèlman m pa konn fè koken. Ou nèk fèmen je m pou pran de bonbon. Talè w voye yon moso pòm, m voye nan pòch ou. Kounye a e koken w pa konn fè? Sorry guys. Oh, ou, moun yo ki bon konsa w ap di sorry, sorry. Bon, yo ki di m konsa m mèt fè ti koken tou paske, paske ou twò koken sou mwen. Ti koken. Ou pi koken ke mwen. Yo di m kale je m. Ay, ti koken sa rele. Yo di m kale je m. Vòlè ponm foure nan pòch. Vòlè moso ponm foure nan pòch. Ou foure m pran de bonbon. M pa vle. M pa pataje kòb la. Bon, pa gen nou li gen de koken gen, nou chak ap pran 10 dola. De koken? Non cheri, de dènye koken yo k fè paske mwen potko janm fè koken. Videyo a pou m ka pran ti. Ok mes amours, donk se konsa m te chwazi pote bèl ti jwèt sa pou nou. Bebe m non, wè, nou kòmanse fè bebe antre nan koken bagay la pap bon konsa. Omwen si nou youn nan nou koken, fò youn nan nou ka bon moun, bon moun. Mwen m pa koken, lè m chwazi repanti ou menm lè sa w chwazi pou w ap gate. So guys, se konsa ti. Yo te ka montre m kijan pou m fè koken. So guys, se konsa nou te chwazi pote ti plezi a pou nou jodi a. Ou pa bezwen ban m lonje 20 dola p ap ka pran kote li a. Bon 20 dola, yon ti jwèt. Yon ti jwèt. Ok mes amours, merci, c'est un réel plaisir pou mwen avèk bebe te pote ti distraksyon sa pou nou. Ret branche pou yon lòt videyo. Pa bliye ede nou pataje silvouplè, like, kòmante. Bye bye tande guys. M gon 20 dola cheri. Ou mèt manje 2 ti moso bon. Ou poko fin manje non bebe. Bye bye mes amours. M renmen nou anpil. Ciao.